Jodi a m fè videyo sa pou yon senp e grenn rezon. E mwen aprann pratike sa m preche. E m ap kòmanse l jodi an. Paske m toujou di, si yon moun fè m yon bagay, se kenbe menm enèji a, si w fè l sou entènèt, kenbe menm enèji a. Ok, m sonje, jan nou sonje tou ke m te nan De tout et de rien, e m te di Fatima se yon move moun, she's a bad person. And m te di l pou plizyè rezon, paske gen plizyè moun k ap pote ale, pote vini ban mwen, pote ale, pote vini ban mwen. And nan moman m te ye, nan sitiyasyon m te ye nan lavi m nan, e m te vreman te a bout souf. Sa vle di m pa t menm ba l kote pou l te pale avè m, pou l te di m si se vre, si se pa vre, oubyen si se yon ekskiz li t ap mande m, oubyen si l te nan yon moman li te fache lè l te di sa l te di an, mwen te jis bloke l tout kote e m te chwazi retire l nan lavi m. And Kòman nou ye? Jodi a m fè videyo sa pou yon senp e grenn rezon. Eskiz li t ap mande m, oubyen si l te nan yon moman li te fache lè l te di sa l te di an, mwen te jis bloke l tout kote e m te chwazi retire l nan lavi m. And e sa m te di sou li an, e lè m fin reflechi, hey, m pa t sipoze di sa. Premye rezon an, paske li fè yon, se yon moun ki travay anpil pou l nan pozisyon li an la, e menm menm mwen te nan kòmansman, m te vle l rive kote li a e menm pi lwen. So m pa wè e m pa kwè ke m sipoze moun sa k ap krache sou travay li, paske pe enpòt nou menm nou pa wè ke mwen krache sou travay li, d'une façon ou d'une autre li parèt konsa. Le pourquoi, paske kanmenm li fè efè. Kanmenm l ap fè efè bò kote pa l. An men efè a ka toujou pozitif wi men l ap gen anpil negativite ladan l paske 1 s on fi, 2 s on atis. Jodi a e a kè ouvè mwen vin prezante l ekskiz. Yow Fatima m vreman, vreman te nan yon move pozisyon e m pa pral pran, m pa pral lage chay the fact that yo te poze m kesyon m te ka toujou inyore kesyon an but hey! M s on moun ki te vreman rive ra la, m te anvi depoze tout sa m te gen sou lestomak mwen e m te fè l. E m pa t sipoze, paske sa se mwen menm. Paske m te viv yon pakèt bagay avè w deja, nou fè yon pakèt bèl mizik ansanm, nou viv yon pakèt lòt bagay antanke zanmi, lè m di zanmi avèk gran Z. So, e nan memwa sa n viv yo, m pa t kwè m te sipoze moun sa. E jodi a la m vin retire sa m te di an, paske 1, M renmen w e m ap toujou renmen w e m respekte w, m ap toujou respekte w e m konnen sa m te di an fè efè ni sou ou, ni sou karyè w, ni sou fanmi w, ni sou zanmi w. E m chwazi kòm yon zanmi ki still yon zanmi malgre tou pou m di ke hey, you not a bad person. E m vle tout fanatik pa m yo, tout gran plantè, tout trouble gang yo parèt anba paj li, I don't know kòman m pral fè sa. Men a menm fòs nou tap mache di l she's a bad person, she's a bad person nan, parèt anba paj li, mete ti kè ble pou li pase li t on gran plantèz lap toujou ret on gran plantèz yow, anpil. Deklarasyon ke mwen fè sou sèn Sumfest lan yè. Aprè deklarasyon Trouble lan, e li te al jwe nan lòt pwogram, li redi koze mwen son move moun nan ankò. Donk, mwen te twouve ke, bon, ou di l nan entèvyou, kounye a lè w ap chante, w ap anime avè l. Ok, let's play the game. Men m desann ba. M desann ba nan chwa mo ke m te chwazi di an, paske nou tout konnen nan karyè Trouble, mo sa se yon mo ki trigger anpil. Donk, lefè ke m viv sa k rele bully, mwen pa vle ke se atravè mwen menm pou yon moun pa ka dòmi poutèt rimè e manti yo te fè sou li. Donk, Trouble Boy, mwen vrèman dezole pou sa m te di an. Mwen ekskize m deja an prive avèk ou, ou ekskize w etou, men m te vle fè l an piblik tou. E, pa kont, pa kont, mwen pa di Trouble Boy se malfektè. Recording nan la, m pa di Trouble Boy se malfektè. M di, depi yo poko kenbe nou nan malfektè, nou tout se bon moun, mwen m se move moun. E se te pa rapò avèk lefè ke m te konnen, m pa t al nan okenn kanape, m pa t al pale Trouble Boy mal, m pa t al di Trouble Boy fini. Pou listwa e pou laverite, m pa konn kanape 5 moun nan Miami. Men nou p ap antre nan detay sa yo ankò yon fwa, m pa la pou m vin defann tèt mwen, m la pou m vin di nou ke mèsi pou sipò nou, mèsi pou konpreyansyon nou, mèsi avèk tout moun. Men jodi a, lè nou pale, premye bagay ki vrèman atire atansyon m, se ke li te vilnerab ase pou l ekskize l, paske finalman li vin konnen ke moun sa ki te vin di l lan, se manti moun sa te fè sou mwen. E mwen menm, mwen toujou prè pou lapè, mwen toujou prè pou kominikasyon. Trouble Boy se yon atis ki pa fè m, men ki jwe yon wòl espesyal nan siksè m, ki mete blòk nan kay siksè m. Donk, pa gen okenn mwayen. E sa pa nan vokabilè m pou m di pyès atis fini, paske m se yon atis, m konnen atis, nou gen legacy, nou p ap la ankò mizik nou ap still jwe. Donk m pa ka di yon atis fini. Mwen kontan ke li vin konn sa jounen jodi a. M kontan ke moun sa te gen ase de kouraj tou pou l di ke se manti l te fè. E mwen vrèman kontan retwouve moun mwen te konnen an, moun mwen te renmen an, moun mwen te apresye a, moun ke m te gen koneksyon mizikal e amitye sa avè l lan. Moun ke m ka di mwen viv avèk Trouble. Se te frè m. So, 3 zan de sela, lè li bloke m tout kote, sa te fè m mal. E lè m aprann, menm jan avèk tout gran piblik lan, sa l di nan show a, sa te fè m mal.